Pow, pow, pow. Zanmi m, kòman w ye? Kòman w ye? W anfòm? E nòmalman, m ap fè ti bout videyo sa pou m montre ou fason ke m ap retire 25 dola nan Petron Pay Business Moment. Ok? M ap montre ou kòman m ap retire 25 dola nan Petron Pay nòmalman pou m voye sou wallet Bitcoin mwen. Ok, m ap voye sou wallet Bitcoin mwen. Epi apre sa, m ap montre w kòman m ap transfere l sou katon bank mwen. Paske nòmalman, retrè a nan Petron Pay, li fèt de 2 fason. Premyèman, ou retire l nan dashboard aplikasyon Petron Pay la, ou voye l sou wallet ou, ki se bous ou, ok, ki endepandan de Petron Pay. Nòmalman, depi ou fin retire kòb la, depi ou fin retire kòb la sou dashboard ou nan aplikasyon Petron Pay la, nòmalman, ou voye l sou bous ou, Petron Pay pa konn anyen de ou ankò, paske wallet la, li diferan de Petron Pay. Alò, dezyèm etap la, se lè w fin voye kòb la nòmalman sou wallet ou, kounye a la, pandan sou wallet Bitcoin ou, e nòmalman, n ap al montre w ankò kòman nou transfòme Bitcoin sa an lajan, kòman n ap vann Bitcoin sa pou nou voye, pou nou touche kòb la an reais, pou nou voye sou katon bank nou. Men avan tou, mezanmi, n ap montre w kont wallet Bitcoin nou ki a 0. Konprann, n ap montre w kont wallet Bitcoin nou ki a 0. Epi kote ke nou pral transfere yon ti Bitcoin sou li. Bon, nòmalman, si n ap gade la, saldo disponib yo, w ap wè la, mezanmi, se 3 boul 0 ki genyen. Ou konprann? 3 boul 0 ki genyen. Sa vle di, mwen pa gen anyen, anyen, anyen sou wallet mwen. Bon, byen rapid, nou pral antre nan aplikasyon Petron Pay la. Nou pral antre nan aplikasyon Petron Pay la, la, mezanmi, ok. N ap ouvri aplikasyon an. Ok. Bon, si n ap gade la, mwen te tou konekte paske tou resaman la, m sot konekte. Nòmalman, li pa mande m okenn anyen. M senpleman rantre ladan. Ok, m senpleman rantre ladan. Ok, si n ap gade la, se aplikasyon la. Ok. Ah, bon. Sa se pwoblèm pa w. Ok. Gen kèk ti enkonvenyan, men sa pa bay twòp pwoblèm. Ok, se jan m t ap di w la. Si w ap gade la, nou tou rantre sou aplikasyon, mezanmi. Si n ap gade balans mwen la, si n ap gade balans mwen la, mwen gen yon total de 26.34 dola, mezanmi. E an Bitcoin, li egal a 0,000 patati patata an Bitcoin, mezanmi. Sa vle di 26.34 dola an Bitcoin, li egal a 0,000 e 10366 Bitcoin. Ok? E si n ap gade la, sa se bonis. Bonis sa, mezanmi, se yon moun ki te antre anba link mwen. Yo ban mwen 2.50, 2.50, 2.50 dola. Ok? E nòmalman, n ap desann anba. Sa vle di, sa se kote mwen te envesti 100 dola. Ok, yo pran 1 dola kòm taks. Mezanmi, mwen gentan, nan yon ti bout tan, m gentan resevwa kòm, sa rele bonis kotidyen, m gentan resevwa 26.34 dola. E m rete pou m resevwa 270.66 dola, mezanmi, sou ti 100 dola m te envesti a. Bon, nòmalman, pou nou fè retrè la, pou nou voye kòb sa sou wallet nou, n ap ale la, nan 3 ti pwen sa nou wè agoch, 3 ti ba. Nan 3 ti ba sa ki agoch, n ap klike sou li. Ok. E lè nou fin klike sou li la, nou prale nan Financial. Ok. Nou prale nan Financial. Ok, nou prale nan Extract. M a ti telefòn nou. Telefòn mwen an angle, mezanmi. Telefòn mwen. M pa konn nan ki lang telefòn nou ye. Ok. E m pa konn nan ki lang telefòn nou ye. Nou prale nan. E bon, m panse. N ap konprann, nou prale nan financial. Ok, nou prale nan withdraw. Ok, nou prale la. Nou prale nan withdrawal. Nòmalman, e la li di nou, e make a new withdrawal. M pa fò nan angle. E la li di nou, e la li di nou, n ap fè yon nouvo retrè. Nouvo retrè, pa gen pwoblèm, n ap klike sou li la. Nou fè yon nouvo retrè. Ok. Nòmalman, si n ap gade la, se adrès la, la. Si n ap gade la anba la, se adrès kote nou wè pil ti lèt sa yo. Ok, la, sa se adrès Bitcoin mwen ki te deja anrejistre nòmalman sou aplikasyon an. E nòmalman, se tou senpleman kounye a la, mwen pral mete e valè e montan m ap fè retrè a. Men, piske, bon, m ap eseye retire 25 dola, m ap retire, bon, m ka mete 26 dola tou, ok, m ka retire 26 dola, e nòmalman, kounye a, m ap vini la, m ap di make now, make now, sa vle di pa w. Klike sou make now, ok. La, si w ap gade la, kòb la gentan ale lontan sa. E pa bliye, saldo a li te 26.34, mwen retire egzakteman 26 dola. Si n ap gade la, saldo a gentan pase a 0.34. Ou konprann? Te pase a 0.34. Ok, 0.34. E kounye a, kisa n ap gade la? N ap gade la, ok, wè. Nòmalman, yo di nou konsa ke, e, ok, yo di nou konsa, transfè a, e li pandan. Ok, transfè a pandan. Sa vle di, li poko rive egzakteman sou kont mwen. Li poko rive sou kont mwen. Nòmalman, l ap pran yon ti tan. Alò, ta sanble ke se yon lòt videyo, yon lòt videyo m ap fè, e pou m kapab montre nou kote ke li rive sou kont mwen. Nòmalman, paske fòk mwen montre nou sa kòm prèv, e fòk mwen montre nou sa kòm prèv, e l ap pran ti tan nòmalman. E non sèlman sa, y ap voye yon konfimasyon, yon email de konfimasyon ban mwen pou yo verifye ke si se mwen menm dirèkteman. Ben, paske nòmalman, e nan Petronpay, yo fè ba yo ak prensip, fòk yo voye yon email de konfimasyon ban mwen pou yo wè egzakteman èske se mwen menm vre ki solisite retrè sa. Bon, e ann eseye gade, ann eseye verifye, e nou kapab eseye verifye e wallet nou tou an atandan, men n ap al tcheke email la tou, paske fòk nou jwenn konfimasyon an. Sa ap pran kèlke minit. Ok, la n ap gade l poko rive paske yo di nou, jan m te di w la, jan m te di w la, e nòmalman, e l ap pran yon ti tan ki pa twò long. E bon, nòmalman m ap fè yon ti espere li. Ok, men kanmenm m ap gen pou m montre nou, m ap gen pou m montre nou sa. M ap gen pou m montre nou, pou nou kapab verifye kote li rive sou email mwen, e sou background mwen. E m pa t vle videyo a twò long, men kanmenm se yon lòt videyo ta sanble m ap fè pou m kapab montre nou kote ke mwen resevwa kòb sa. La, si n ap gade la, nòmalman, e, kòman m te ka di sa, si n ap gade la, ok, sa se konfimasyon ke konpayi a voye ban mwen, ok, sa vle di m ap klike li, sa vle di ba yo fèt an prensip, fò yo verifye pou yo wè si se ou menm e ki solisite retrè sa. Ou wè, Petronpay, la, kisa yo di m? Yo di m konfime e confirm my withdrawal. E la yo di m pou m konfime li, ok, pou m konfime e tranzaksyon an. Nòmalman, mwen klike, ok, mwen klike la. E la, sa pran ti tan pou l mache, nòmalman. Ok, ok, ale vit nou bagay, ok. La, wè, m konfime tranzaksyon, mezanmi. Nòmalman, e si w ap gade la, w ap wè, li make pending. Pending, sa vle di, gen des analiz k ap fèt avan pou kòb la rive sou wallet mwen. E, men nòmalman la, si Si n ap gade la, kòb la gentan sòti sou kont mwen. E kounye a la, mwen rete pou m montre nou. Imedyatman, aprè kèlke minit, dayè m pral kanpe videyo a pou sa pa twò long. Aprè kèlke minit, m ap montre nou kote kòb la rive sou wallet Bitcoin mwen, mezanmi. Ok? Paske m pa vle pou videyo a twò long, e l ap pran yon ti tan. Ok, m ap retounen ankò pou m kapab montre nou kote l rive a. Dakò. Baw.